M ap di mo sa, m konnen, m ap di li paske li vin nan lespri m, Lespri de Dye rale l. M ap di tout moun Miami, tout moun Kanada, tout moun Etazini. Ou pa wè eta sè Rose mouri? Ou wè sè Rose te konvèti? Bon, si nou vle touye m, depi nou ka touye m, n a touye m. Sè Rose pa t konvèti, tande. E Jezi l t ap rele pou l te vann ti kasèt li. M konnen sa a pral fè tole. Gade, men figi m. Men figi m. M wè nou pa di sa, bon, e mwen nou konnen, gade, mwen di. Mwen di, daprè sa m tande, daprè sa mwen. E depi lontan m te di, Sè Rose pa konvèti. Sè Rose se yon pwotestan k ap fè ti kasèt li pou l manje. Li te genyen pandan l ap chante bon chante pou Jezi, men anndan kè l se pen. Epi veye m wi. Nou mèt veye m. Si lè m ap di Jezi a, si se pa pen pwason ki nan kè m. Veye m, veye m, veye m. Ou pral tande ansanm avèk mwen repons fanmi Sè Rose yo bay pastè Amel. Premye bagay ki frape tout moun, se paske pastè Amel di Sè Rose t ap vann ti kasèt, t ap fè ti kasèt pou te jwenn manje. Èske w konprann? Ou pral tande repons. Ret konekte. Alò, misyon nou fini. Pito nou depoze Bib la al travay pito. Sispann pale de moun ki pa gen anyen pou wè ansanm avè nou. Bonswa tout moun kap gadem la Aprè midi a M pa gen fòs ase pou m ta kanpe la pale Men pastè Amel sa m tande a mwen m poko te rekonèt li m pa janm tande moun konsa Pou yon moun gen 2 mwa mouri pou se ou Pou se ou konnya ki vin retounen leve ankò ou tiyey Men kijan m pa konprann pou yon moun mouri èske ou rekonèt li Sa sè Rose te ye pou ou Ou gen kont kote pou grate w pou ta grate Lè nou wè moun pa pale Vi prive sa pa regade w Sak fè Bon pou dat li mouri se la nou wè ou konplis Son pastè ou ye, rete nan limit pastè w. Chèche lòt yo k met ansanm avè w pou tiye la paske w fè prèv se ou ki manje. Mwen se gran sè sè Rose m ye mwen menm. Mwen se sè Dyela. E si w pa ta vle di sa rele m sè Jid. Kounye a depi lòtrejou w fè senti manman m mare l ap kriye. Vòlè! Pastè asasen. Nou di se pastè nou ye. Nou di se pastè, pastè se bèje. Se yon bèje k ap veye mouton. Bèje a pa la pou manje mouton yo, men lè mouton yo gon pwoblèm, li la pou li panse mouton yo lè yo blese nan raje a. Li la pou li ede mouton yo. Men ou, ou di sè Woz, se pen pwason li t ap chèche. M dakò. Wouli jan w ye la, jije tèt w paske w vivan toujou, gen anpil bagay ou fè, ou pa pi bon pase. Wè, jije tèt w, ou pa gen dwa pou w ap jije sè Rose ki fin mouri. Se la, wè mwen menm la, wè kote m kanpe la, yon moun malad m ye. Men, pou jan m tande w ap bat dong, w ap pale, lè tout live nou fè, nou saj, pa gen moun ki pa saj, pa gen moun tou ki pa maledve. Grate kote grate w ak tout fidèl w yo. Sè Rose pat konn ay mande nan legliz w la. E si sè Rose te pat yon jou li te fè konsè nan legliz w la, sak fè w wè li pa kretyen, se paske anwo chè kote nou di nou kanpe pou moun vin fè sesi fè sela, yo gen zonbi nan yo, lè sè Rose parèt, lè li chante nan konsè, zonbi yo oblije kouri paske pouvwa Bondye sou sè Rose. Wè, ou pa gen rezon, sè Rose pa, sa li te ye pou ou, ou rekonèt li? Rantre nan sa ki regade w sou moun, ou sou moun twòp ou eklere ta. Lè fin ankò, sa pa regade w. Afè li t ap chache pen pwason. Enben si li t ap chache pen pwason, jodi a, li kite pou w chache tou. Pou bay manman w, papa w, fanmi w, fidèl w k ap di amèn, amèn, fè makak. Se makak n ap fè. Makak, grimas n ap fè. Yè, lè yon moun te di pastè. Lè yon moun te di pastè tout moun te gen respè. Laplipa kounye a, se pa, laplipa kounye a, kòmsi lè w ta tande men yon pastè vini, ou prèske kouri paske w di se yon kidnapè, se yon zenglendo. Ou fè, wè, Ou wè sa w fè la, ou wè sa w ap di la, ou fè manman m ap kriye, ou fè manman m ap rele, mwen menm kòm yon moun malad, m santi m pa gen konsolasyon paske ou fin tiye Rose, ou fè, ou fè, ou demontre se ou k tiye l, se ou k detwi lavi l, se ou ki fè kounye a, mwen m pa gen sè kot manman m, paske manman m se nou de. Sèl la li te genyen. Sèm ap banm kouraj nan maladi pou pou poum gen espwa sèm nan enben kounya Amel ou fè prèv se ou k tiye Rose wap bèy lòt moun yo anmwe pèp la ede nou ak pastè Amel ki parèt ki di se li k detri lavi a sè Rose e jan lap pale li fè konprann nou paka manje nou paka manje w men Pa gen moun ki pap mouri nou tout se pasaje nou ye nou tout se pasaje jodi a sè Rose ale demen se yon lòt èske pandan sèm nan fin mouri a Kòman pu te fè viv, kòman pu te ka fè sipòte pandan sèm nan fin mouri a èske pa gen moun kap mouri ankò? Èske nou vin rete la pou nou rete tout tan? Son sèl moun ki te mouri ki leve sèl Jezi Kris. Enben gade, ou di moun pa ka manje w, nou pa ka manje w, nou pa ka manje w, men bat chen an tann mètèy. Ou gen fanmiy pastè Amel, ou gen fanmiy, son fanm ki te fè w. Son gason ki papa w, son fanm ki manman w, ou gen madanm, ou gen pitit, ou gen fanmiy, ou gen kè kriminèl, mechan, mechan ak bib nan men, masonlòj, ou sanble ak ansyen lame, gwo patat, gwo lenbe. Ou pa gen anyen pou wè ak moun serye. Ak pye nan vant w la kokobe. Malgre wap mache, ou kokobe. Paske nan lemond antye sa fwape tout moun. Pou legliz ap aplodi. Pou legliz ap aplodi ansanm. Pou legliz ap aplodi nan lanmò yon moun. Gade, yo pa wè klè, yo pa konprann. Enben gade, pastè, m tande w di pastè, mwen m santi m pa ka di w pastè. Se yon pastè, se yon pastè ou ye. Kòm nou di se bèje. Bèje ki ou ye la? Ou bèje, ou di li t ap chèche pen pwason. E ou menm, kisa w ap chèche? Woz pa t ap chante pou lajan. Woz te gen onksyon Bondye andedan l. Se pa yon bagay li te fouye men pwan. Paske nan lè Woz nan ministè a, pou rive li fè 4 albòm, si li pa t gen pouvwa Bondye andedan l, ou t ap gentan manje avan lè. Kounye a li pa ka kenbe ankò. Bondye pwan afè l. Mwen m te di, Bondye bay, Bondye pwan, ke non Bondye beni. Men kounye a ou parèt sou Facebook, nan live ak tout fidèl ou yo, ou fè konnen sè Rose se ou k tiye l. Pastè Amel, degaje w, ban m sèranm. Degaje w pastè Amel, ban m sèranm. Degaje w pastè Amel, ban m sèranm. Ban m sèranm kote ou tiye l ou mete l la. Ban m sè Rose kote ou mete l la. Paske se ou k fè konnen w tiye l. Manman m remare l ap kriye. Pa m pa la. Lòt sè m ak frè m yo nan lòt peyi. Se nou menm ki kote nou ye la. Nou 3 ou wè k kanpe la, se pa nou sa se. Wè, se pa sa. Se pa sa. Wi, m dakò. Ou fè tout moun konnen se pa kretyen li te ye. Ou di, ki eta li mouri? Ki eta li mouri? Èske se nan bouzen li te mouri? Nan ki eta w wè li mouri? Èske li te mande w nan legliz la? Gade, wi si nou vle touye w, nou pap manyen w. Men gen yon Bondye nan syèl la. Gen yon Bondye nan syèl la ki ap fèmen bouch w pandan w ap rantre nan vi prive ki pa regade w. Sanwont vòlè! Respekte. Wi l ap fè tole. L ap fè tole. Eskanmotè, vòlè, kadejakè. Kadejakè, pitit legliz w la, pitit fidèl w la ou te kouche a, ou te peye konbyen lajan, enben pandan nou la nou konnen. Pandan nou la nou konnen. Nou konnen tande asasen, vòlè. Gade, gade Anèl, gade Anèl. Èske w bliye, èske w bliye lè w te vin sou laplas la, w te vin fè konsè a, ou te vin mande Pèp la te sèvi w, pèp la te plen pòch ou, i voye w ale. Se te nan peyi sè Rose ou te vin fè konsè la, ou te vin mande a. Mwen menm se manman sè Rose. Woulou ka gen konbyen pitit? M tande mwen, m ap tande pastè a, ki pastè a? Ki pastè a pou m ap di la? Pou m di Anèl vakabon sanzave, masonlòj, li fè a de moun, mete zonbi anba chè pou preche levanjil. Mwen konn fidèl la yo anvan yo di yon bagay amèn map pale bon enbesil. Lè ou wè yon move bagay tonbe ki touche kè nou anndan legliz se di nou di gras nou pa di amèn. Sou kolonn dyab sou kolonn yon kolonn mechan se las pou nou di se pa amèn pase tout moun yo kap di amèn nan se fo mò yo. w yo ye. Rose gen fanmi, Rose pa yon chen. Epi, si w pa twouve anyen pou di nan lèkti w te fè a, lè w t ap bay, lè w t ap fè mesaj la, se pou te chèche yon moun preche pou ou, oswa chèche yon krezikli pou kole dan w ke pou w twouve sa pou di nan liv la. E kounye a Rose fin mouri, de pa 3 jou w leve ankò. Paske se nou 3 ki te fè kontrebann an nou. Ou di ke, ou di ke, ou, se pa m konnen wi. M konnen sak fè w rive nan sa. Ou ka bay yo dwe pase pou nou te regle pwen nou. Nou ou vini pou twouve lòt de. Nan non Jezi w san zefè. Nan non Jezi w san zefè. E Sentespri de Dye a pral siv nou la pral ban nou piki. Keseswa sa ki te koupab nan lanmò a Rose, keseswa sa ki te viktim, keseswa sa ki te pale, tout ap pase. Mwen m pap ka fè yo men lezanj Bondye ka fè yo. Pase nou te nou te nou te nou te vire nou nou vire nou vire lespri tètèy nou fè gagòt nou fè pran pòz estrok se pa estrok Rose te fè vre se zonban nou nou voye sou li lè fini ankò nou fè l ap mache toupatou nou pran nou pou nou pran sa k te nan tèt li a nou gen vizyon se pa anyen non m konn kisa w gen ou pa t panse si Rose t ap gen antèman sa antèman sa ou p ap ka twouve l. E ou gen dèyè l ankò. Lè ou konnen son bagay wap regle se nan djab la way potel djab ki sou ou a nan non Jezi m pa pè sa paske m deja fin pèdi pitit mwen nou met ansanm magouyè parèy aw yo masonloj parèy aw yo nou fè antèman Rose nan nan Orlando devan tout moun yo paka wè sa paske nou an misik. Nou vin ap barase cha barase legliz si ban te gen la pawòl gen anpil nan nou li tap choute mete deyò e nou tout te konn ap dan gon pati kap danse sou chè avèk li yo te ray li gon pati lap kap ravèy se te djab an pèsòn yo ye men konnyè li mouri ke m mande Bondye pou nou tout arive pou nou tout rich e yon sèl bagay lale li pap janm tounen ankò gen lapèn a tèt an nou jije tèt an nou. Pou nou konnen kote letènite an nou ye. Li fin mouri li pa nan ankò. Se ou, se ou ki fè kontrebann ak payas yo. E pou nou banm tou eta, m ap rele anmwe pou pèp la rele m anmwe paske ou di m se ou k tiye Rose. Ou demontre m se ou k tiye Rose. Rose, m pa t konn si Rose te konn mande nan legliz ou. E si Rose te konn mande nan legliz ou, sa fè w mal. W ap pran chache kote li te tere a, w ap pran poud la, w ap fè kiyè a, w ap vann li, w ap tire lajan w. Paske nou fè plis ke sa. Levanjil, levanjil ou tande a konsi moun, monn nan vin gen depi chita nan legliz la ke nou depi konvèti. Nou fè twòp zak nan legliz, nou fè, nou fè twòp moun rele nan legliz, nou koz twòp nanm pèdi nan legliz. Sispann atò, paske pa gen anyen ankò, tan fini. Tan fini, nou fè twòp krim. Ou pa ka jije manman w, ou pa ka jije tèt ou, ou pa ka jije fanmiy ou, a ou menm k ap balanse, k ap balanse. Jezi Kris sèlman ki ka jije. Jezi Kris sèlman ki ka fè jijman lòm. Nou pa ka fè jijman lòm paske nou fè twòp krim. Nou fè twòp krim. Lè nou maske, n ap maske, n ap n ap bay levanjil, e kant sitou se panyen nou ye. Aprè jodi a, m priye w an gras bwòdè a, retire non Rose nan bouch ou.